Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, nou konn ki lè li ye. Li lè pou nou vini pou nou fè ti dyalòg nou, pou nou pale de sa k ap pase, de sa nou wè, de sa nou tande. Ed, men salye moun yo non men. Bonswa tout moun. Men, m pa ka ret tann mwen menm jodi a men. M tèlman gen zen mwen vle bouyi. Afè tout bif k ap pase yo, yon bagay ke m vrèman enterese ladan. So, n ap pran yon bon ti tan aswè a pou n pale de sa. But, pou n kòmanse menn, kòman week ou te ye? M pa ka di weekend ankò menn. Kòman week ou te ye menn? Sa va trè byen pase. I mean, pa trè byen pase paske, I mean, it's been a while since I've had that kind of time at work though, so. I mean, semèn sa k pase la te vrèman, vrèman, vrèman busy at work, so, I mean, m gen 4 moun nan swing mwen deyò. 4? Yeah. Oof. E sa ki la pa ka soti. Oh, so, fò l travay nan ofis la? Sèlman nan ofis la ka travay. Wi. So, I mean, tout semèn nan nèt, I mean, having like hard time, so, weekend nan se pi mal, se te pi mal, epi vandredi a se te anivèsè pitit fi mwen an, so. Sa w te fè pou li? Nou soti ansanm avè li, nou te soti mwen menm avèk ti nyès mwen yo, ti nyès mwen, kouzen m, nou tout te soti, t ap manje, so, she had a great time. Well, happy belated birthday, man, to your daughter. Yeah. M pa kache di w sa men, weekend nan te yon ti jan challenging pou mwen. Nan sans, nan bon sans pa l men. M ap eseye fè yon jan mwen panse, you know, like, sometimes you be thinking like you got things figured out, then you see like boom, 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 boom. Like, even like, yè ankò m sou li men. So I send my HOA the money for the HOA. So usually, I don't know, se yon bagay m ap travay sou li, m pa vle fè li, but m ap kòmanse fè l. Usually I pay them with money orders. Yeah. So can you please tell me why they send like two my payments saying the bank says there's something wrong with it, so they send it back. It is kind of stress me out because moun sa pakèt granmoun, yo pa jwe a lajan yo. Depi w fè yon ti bagay yon ti montan de y ap vann kay ou a pou yo ka pran lajan w dwe a. Yeah, man, that's the way HOA works. Yeah. So, like, which is like kind of like stressing me out more on the top of it. 'Cause m pa renmen pati sa. Then apre sa men, like, yeah, ki lè? Pitit mwen, mama te sipoze gen konpetisyon lòt semèn k ap vini an, I think like in the 21st. Then she came home, I think Saturday. Then she was like, "Daddy, Daddy, like, competition is Sunday." And my mom was like, "No, competition is not Sunday." Next week. So I kind of like thought that, 'cause like, nan gwoup pa l la gen plizyè gwoup. So, e pa toutan. Pa egzanp, youn nan gwoup yo pral Tampa in a few weeks. So that's what I thought. Then I called the lady. I kind of like text the lady. I was like, "Yo, can you confirm for me there's no competition in this Sunday? This weekend, 'cause usually it's Saturday and Sunday." Yeah. So to find out, she was like, "Yeah, man, 3 weeks ago we changed it, so we put it on Facebook." I'm like, "Man, listen, man, I don't even go to Facebook like that. I have like two pages. The only time I go, like, I go to our main pages, like, to post stuff, and the other page, my personal, kind of my personal page, which is I don't even use it. It's just like, sa fè sèlman rezon ki fè m genyen lan. I'm trying to transfer all my friends that I used to have on the other page. But since that sa poko rive, I just left it like that. And that lady gonna tell me they posted on Facebook. I don't be checking Facebook like that, man. So now, I couldn't call out from work 'cause I already committed on a Saturday. Yeah. So now, I had to find a way to go get off early from work. Didn't take my break and my lunch, so I got off. Then to find out, like, even none of us, even their mom didn't know. So now, her mom, like, which is, like, probably affected you, probably said to herself, like, "Yo, alright, cool." By the time from, like, she said, "Alright, cool, I will take them." So now I kind of stayed. Then after that, she called me again and said, "Yo, I took them today. You're gonna have to take them tomorrow." So I'm thinking about, like, usually Sunday is the day I do almost everything. Like, I get my hair cut, I do all the things that I have to do, 'cause that's only my only day off where I have, like, I don't have to go to work until, like, late night. Yeah. Man, like, that happened like that. So now, I had to rush as I could. Since those things change, I had to change. So I had to find a way to do everything tomorrow. Wash my car, get a haircut and all those things. Yesterday, Yeah, it's gonna be, that can be. I know, man, but it's like then today I had to wake up early, early in the morning to take them. How early was it? What time, We had to leave the house at 8. I had to leave the house at 8 so we can be there. Like, the meeting was at 9:30. By the time at 9:30, then they have something called warm up, one at 11 something. Then after that, competition. Yeah. So then I had to do all that, which is a good thing for me. I had took my dad. Okay. My dad never seen that before, so I took him there, and so he can see it and stuff like that. Then, I mean, kategori pa l la, they won the competition and stuff like that. Then, man, I really didn't have no time at home. Like, so now, then What time you got home from there? 5 something. Oh, yeah. 5 something. I got there around like 5 something, and I have to do things for us. Then, like, it just like, I was saying to myself, I'm gonna try to sleep like 2 hours. Then, but like, for some reason, I don't know why, the computer didn't work yesterday at all. Oh, wow. So I was like, what the hell's going on with my computer? So I left the computer. M gen habit sa, dog, like, I'm not sure everybody has it, but that's me. Sometimes something might be stressing me out, I just left it, and tomorrow I resolve the issue. Yeah, I don't know why. No, it is what it, I mean, for most part, it's like when you in it, you cannot resolve it, you become frustrated. So if you leave it, Yeah, probably, 'cause yesterday now you got a fresh mind, your mind is relaxed, so you can think better. But the thing that I didn't do nothing different. Like, 'cause like yesterday when I got home, I link up with you, like, we link up, like, I just got home, I plugged the computer, computer didn't work. I was like, what the heck? So then after that, I tried, I did everything. I called my brother, 'cause my brother got a Mac as well. So I said to myself, maybe he might know something that I don't know. Yeah. Plus, Mama had dropped, Yaya had dropped the computer on the floor, so I thought it was kind of the battery. So I'm like, you know what? Forget it. So I left it. Then today when I get home, I had to do some work, so I just plugged the computer and the computer worked. Then, hey. Yeah, man, it's kind of like funny, like the way that happened. Yeah, but this thing work in mysterious way. Like. Yeah, man. So like, I was like, what the heck's going on? Like, and I just like did like what I didn't even do kind of like 20 or 30% of the things I had to do because it was too late. I didn't have no time. I had to come here. So I was like, you know what? Forget it. Like, I'll find a way to make it work this week. But man, anpil zen, man. Anpil zen, like, nou pale de sa, nou kòmanse avèk bagay entènasyonal yo. Gen bagay zen entènasyonal, gen zen lokal, kote w vle kòmanse, man? I mean, yeah, kòmanse entènasyonal, Men, ok, entènasyonal, man, nou te pale de sa dimanch pase a, man, ki se kote Kendrick te choute sou Drake avèk Cole. Yeah. Boom. That was Monday. Then a few days later, J. Cole. J. Cole respond to him. Yeah. Saying all his album are trash. He only like do music, like he had like four albums the past 12 years. Like Drake, Cole respond to him. Boom. Everybody happy, okay, we're getting into something. Then sa vin pase, J. Cole menm semèn nan te gon festival. Yeah, he apologized. So he apologized to Kendrick. Man, I did something. That was the dumbest thing I ever done. That thing doesn't respond well to my spirit. Blah, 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 blah. At that point, I'm mad. I mean, definitely, man. I mean, you started something and then you become just apologize for what you, I mean, what happened. Yeah, man. Plus, I'm a big, big, big J. Cole fan, man. I'm a big fan of J. Cole from day one. Like, I'm a big fan of him. So now I'm like, damn, man, that's crazy. Like, tout bagay ki messed up la, he just like, kòman pou fè la, kòman diss you, kounya la, ou diss li back, then after that you apologize. Then I did. Yeah. Men, sa ke m tande le fèt ke li di ke most of the sa ke li di nan diss la pa true. Sa yo fè misye tankou la, tout nèg misye, dapre sa yo di, tout nèg misye nan kan misye t ap di misye, yo, what you gonna do about that? What you gonna do about that? So he didn't take no time to prepare the diss. Fè sa Kingsley di, tankou la, youn nan sa l di yo, li di tankou la, tout album yo, tout album misye yo trash. E tout moun konnen nan bagay yo, Kendrick se youn nan nèg ki pran tan pou l mete album, pou l mete klasik. Lè fini, bagay, li di konsa, youn nan bagay li di ankò, li di, your ass kind of like the Simons, ki se on show ki been there for like over 30 years. Yeah, the Simpsons. Yeah, so he just like, The Simpsons. So he just like, tout moun ap di, yo, like, The Simpsons, like, been around for, like, for a long time. Like, what the hell you mean by that? Like, sa yo wè se ke misye pa t prepare pou l fè bagay sa. Just say whatever come to his mind without, like, any thought of it. Yes. So now, yo, misye parèt, li te gen yon festival li ki fè chak ane, men misye apologize. And this is what I didn't like about it, bro. The man apologized after moun nan shoot first, so that's one. And second of all, apre sa ankò, kounye a di la, man, whatever you wanna do, man, I have my chin up, whatever, you can hate me, like, what the heck? After the man, like, the one who started it. He started it, but then again, like, why would you, I mean, why would J. Cole do that? The fact that, okay, ou nan battle, okay, I mean, Kendrick shoot it. Ou reponn, ou santi ke repons ou pa twò bon, ou apologize. Let it ride, man. Let it be. Don't be apologize. I mean, like, there's no apologize the apology was unnecessary. No, man, like, no, man. Whatever, I mean, even if whatever you said was untrue or I mean, was not really factual, but the apology, no, man. Yeah, man, kounya la, w ap di la, ok, menm si ou vle vini, ou vin choute sou mwen, kounya m p ap di w anyen, I will take it as a man. Are you gonna sit there and let somebody say crap about you, man? Yeah! Come on, Cole. Then, apre sa, misye vin di sa, like, now, m pa kache di sa, I'm a big fan of him, but at the same time, man, I see him differently now. 'Cause everybody was saying, like, he was, like, there was a big three, which is, like, Kendrick, Drake, and him. Yeah. Now the man fall off, man. He's not part of the big three anymore, man. There is no reason to put him in the big three conversations anymore. Because, like, I think it can still be up No, he there. can be, dog. I mean, no, no. For his work, for what he's been doing, he can be up there. But, like, I mean, you cannot just trash him just because of the apology. No, but pwoblèm ki genyen, man, nan tout bagay, nan tout bagay m ap pale, nan, e sa san eksepsyon. Depi yon kote w ap di ou number one, ou number one, number one, You have to back it up. You have to back it up. Well, that was his time to back it up. That he was the number one. The man gonna say like, now I'm the Muhammad Ali of my time. Yeah. Then now, nèg la choute sou, choute back sou li apre sa, oh, that thing didn't sit well with my spirit, like, back down for no, man. No, that was uncool. Yeah, man, misye kind of like, nan sans, like, pèdi anpil moun pèdi repitasyon li, jan misye vin fè la. Then, boom, that was a few days ago. Then, apre sa, Metro Boom, ki se zanmi menm bagay ki fè album, Future a sòti album li. E menm bagay la, ki se title la, se nou, mizik nou tande nan kòmansman premye mizik la, ki se We Still Don't Trust You, ki se kind of like on repeat de album Future, piske nèg yo sou menm liy nan, yo tou le de ap choute sou Drake. So, apre sa, nan album nan, A$AP Rocky diss Drake, paske Drake te pale de Rihanna, ki se, anpil moun di Rihanna se te dream girl Drake. Plizyè fwa, Drake, even nan konsè, li pale, l ap pale de Rihanna ki pa menm avè l ankò, ki gen nèg avèk, li pa gen mari, but li gen nèg avèk pitit li a nèg la. So there's no reason for you to go there. So, misye pran, A$AP pran, A$AP pou moun ki pa konnen yo, ki se papa pitit Rihanna, tou pran ti moman sa sou album Metro Boom nan pou choute sou Drake, pou di Drake konsa, yo, man, nou menm avè w, nou gon fanm, nou ta pote fanm nan ansanm, epi apre sa kounye a w al fè yon pitit avè l. Ki se pitit kounye a Drake genyen. So, dapre sa yo di, dapre sa yo di, nèg yo te kouche yon fanm ansanm, kounye a, apre sa vin pase, Drake toujou rete nan fanm nan, kounye a fanm nan vin an gwòs pou li, epi l fè yon pitit pou li. Epi apre sa, kounya la, gen lòt moun ki Weeknd ki se youn nan nèg ki di kounya la l ap rebrand, l ap rebrand brand li ankò kounya la, pa menm vle rele Weeknd ankò, li chanje non li pou rele non nòmal non li. Misye tou di konsa, o wi, an prèske, misye te siyen avèk Drake, label Drake la, ki se OVO, li te siyen avè yo, li sòti epi ladan menm album sa, li di, yo, I almost signed my life away to you. Then boom, bagay la kòmanse melanje, se te ozanviwon madi, mèkredi. Then, yeah man, boom, tout bagay pete, tout bagay touche plafon, man. Drake finally reponn to. Is he in Atlanta? Yes, that's his base. That's where, e la li viv. Yeah, e la base li. E sa yo rele The God of Six. So, Drake finally reponn sou tout nèg yo. Li di Rico se on old guy, li pa bezwen nan batay. Epi li choute sou Metro Boom, ki se youn nan pi gwo, man. M pa kache di w sa, man. De album misye fè yo, man. Metro Boom ki se yon nèg ki fè beat pou moun ki pa konnen yo, man. Yo, bro, those things are masters, man. Next, misye bon, man. Like, menm si ou te mizik yo beat yo tèlman bon, man, kòmsi ou pa bezwen menm tande mizik yo, man. Ou ka tande beat yo, man. Like, yeah, man. Li di misye poukisa ou pa al chache drums ou. Li di misye konsa, ou di, ou pou fè pa, li di Kendrick ou fè pati de Big Three a. Li ba ou pa plizyè non moun ki pi bon ki Kendrick la, w ap di ou fè pati Big Three, pa gen Big Three, ou pa nan nèg sa yo k ap watch you. Yeah. Epi li tonbe sou Rick Ross, epi boom, kou l fin fè diss track li a sòti, daprè sa yo di, e pa menm ki fè l sòti, se yon bagay moun al chache, moun yo leak li, Rick Ross kounya, menm kote a Rick Ross li ka fè yon repons sou misye. E konsa, nan studio. M gen enpresyon li te prè deja, li te senpleman bezwen fè yon finish touch ladan. Kounya la, li kounya la, menm kote a di, w ap di track ou leak manti, men se konsa w te vle sòti, man. E lè fini, ou se yon nèg blan ki toujou vle hang in the cookout with black people. Which is kind of funny. Epi li eksplike poukisa li unfollow misye, paske misye t al fè yon move bagay sou French Montana. Li eksplike tout bagay sa yo, man. Tout bagay sa yo pase, yeah, man, yo, man, I ain't gonna lie to you, I be on my phone, I'm trying my best to keep up with it, bro. But they have been kraze, man. Everywhere you go, that's what they're talking about. E sa k fè tout aktyalite a, man. M konnen gen moun kontinye ki pa konprann sa l ap di kounya. So, e sa fè nou te di sa nan kòmansman. Show pa nou an, so, show pa nou an se yon mix show li ye. Moun ki renmen Ayiti, ki renmen kilti nou, but nou renmen lòt bagay tou. Nou pa sèl. Nou pa sèlman focus sou peyi, sou kilti pa nou. Yes, man, nou renmen lòt bagay tou, man. So, m konnen gen moun k ap konprann nou, men an menm tan tou gen moun ki p ap konprann nou, sa n ap di yo. So, nou vle tout moun, si w pa, ou ka pran ti opòtinite sa, si w pa konnen pou al fè ti rechèch pa w, man. But depi yè, man, tout bagay yo tèt anba. Kounya sèl moun ki y ap tann ki pou reponn kounya. Future? No, Kendrick. Oh, Kendrick pou reponn. Kendrick poko, paske yeah, e sèl moun. Yeah, paske se li pa vrèman fè on diss. But daprè sa Drake di nan son an, man, pou fè prèske anviwon, paske misye gen anviwon 7 an, man, depi l ap choute ti shoot sou Drake. So Drake di, man, gon son w ap travay sou li ki gen plis ke 7 an, man, li lè pou mete l deyò. Put it out, ki se yon diss sou li menm. So, like, bagay la vin deraye, deraye, man, like, m fè, depi yè, man, je m pa ka soti sou telefòn mwen, byen ke m gen lòt bagay pou m fè tou, man, I'm trying to find a balance kote m ka fè toulède ansanm, man. Men depi yè, man, se sa ki nan lari a, nan afè entènasyonal la, man. Apre sa, man, nou gen, pou moun ki renmen mizik yo, jan m sot di a, man, ann pale, ann fè on ti pale de album nan. Se on double album, Metro Boom avèk Future fè. Ki fèk parèt, m kwè premye a gen 18 mizik sou li, dezyèm nan gen 7 mizik sou li. Se, he's more like kind of R&B. Premye mizik nou jwe nan show a, se te premye mizik De premye mizik nou jwe nan show a se de premye mizik ki sou album nan. So, si w se yon moun ki tankou nou, ki renmen bagay sa yo, al tande album nan. Al tande album nan. An palan de album, byen ke nou poko rive nan lòt bagay ankò, gon bagay m te vle mansyone ki se, m pa vle, paske se yon nèg m gen anpil respè pou li men, Jay Beatz, misye sòti album ni semèn pase a, ki gen 10 track sou li, ki gen Vanola ki chante sou li tou. Nou konn sitiyasyon Vanola, but whatever sa k pase a, son, m ka di w son on bon album li ye, so, salute to you man, bèl pwojè man. Nou te jwe on mizik osnon de mizik, mizik li fè avèk Vanola dimanch sot pase a. So, pou moun nan ki nan kilti nou men, si w gen yon ti tan, sipòte atis la. An palan de sipòte men, gon bagay mwen vle pale de li tou. Nou te kòmanse dimanch lan, but m te fè l nan finisman. M vle pale de the power of supporting those ki merite sipòte. Paske m vle di sa klè, m pa rete kwè paske w se Ayisyen m sipoze sipòte tout sa w fè. Yeah, se ke Si sa w fè a pa bon, sinon m pa kwè ladan l. M pa ka sipòte l. Si l pa nan circle mwen, nan belief mwen, m pa ka sipòte, oubyen se pa fè ke m pa kwè ladan l. E menm bagay la tou man, m te gen, jan m di w la man, m eseye fè tout sa m kapab pou m la open minded as possible avèk oditè nou yo e telespektatè nou yo, kote n ap fè, nan sa n ap fè a, nou grandi ansanm avè yo. M gon moun ki te rele m pou nou fè yon pwomosyon pou li, but like, m t ap pale avè li, m t ap mande l like enfòmasyon, kisa l fè, bagay sa yo, men m oblije di l non, m pa kwè nan sa l ap fè a. Se yon bagay ki pa chita byen avè li, mwen kite li, m pa dakò avè l. Men sa, kisa m vle di pa lè m di sa? Byen ke m konnen gen anpil moun ki ap di, ki pa nan menm pozisyon avè nou. Byen ke, sometimes m pa kwè gen moun la ki konnen like, sometimes we struggle too. Nan our own way. But la, m pa kwè gen moun ki konn sa. But, mwen rete kwè, sa se belief pa m like. Lajan pa ta sipoze fè w like pèdi karaktè w as a man. So if you have to struggle, whatever you need to do, but like. Yeah, speaking of that, man, jan w di l la, lajan pa ta sipoze fè yon moun, I mean, like, compromise karaktè w pou lajan. Non, m pa rete kwè nan sa. Non, but m wè sa anpil. Kote ke gen anpil moun, anpil grown up bay lajan priyorite sou karaktè yo, sou even, sou, like, I mean, moun ke yo ye. Sa fè moun nan, fò ou like, sa moun nan stand up for, ou vin pa believe ladan l ankò. But li pa fasil man, m vle di sa, m toujou fè yon jan pou m wè toulède pati yo man, but se pa yon bagay ki fasil non man. Gon sitiyasyon pou m wè ke li, ok, li kapab fasil, but si ke ou deja genyen nan men w deja, m pa kwè ou ta sipoze, gon seri de bagay ou ta sipoze, Yeah, men sipoze bese tèt ou pou ap fè poutèt lajan. Men m rete kwè pifò moun sa yo pa genyen. Ey, m ap pale de kilti pa nou an, m pa vle rive depase kilti pa nou an. Ok. M panse kilti pa nou an se yon kilti, se yon kilti ki pòv anpil. So, kot nou vin nan yon nivo kote n ap grandi, byen ke nou pa grandi vit, paske nou youn pa sipòte lòt, menm sa ka fè bon ba yo, nou pa sipòte yo. Sa vin fè ke nou pa kounye a nou pa grandi vit. An menm tan pa grandi vit nou an, nou tèlman sòti ba, nou prèt pou nou fè nenpòt bagay. Yeah, pou rive, pou nou Yeah, si sa vle di pou pou pozisyon, pou nou ka rive nan nivo. Yeah. Pou sèl entegrite w la, yo moun sa yo gen moun, pifò lan yo, m ap di tout, but pifò lan yo prepare pou yo fè sa, yo ok avèk sa. Yeah, paske yo pa genyen nan men yo. Yeah. Pou yo kapab, I mean, like, fè yon conscious decision. Yeah. Ki vle di la, si moun nan nan sitiyasyon kote ke li konnen si l fè sa, si l ap jwenn sa, lè l jwenn sa, sa ede l. Yeah. Moun nan ka toujou fèmen je l, li fè sa l fè a, oubyen li just, I mean, fè konpwomi avèk dinite li. Yeah, epi li fè malgre l konnen ke sa l ap fè a pa bon, oubyen malgre l konnen sa l ap di a pa bon. Yeah. Yeah. Mwen te kwè nan monn n ap viv jodi a, sitou avèk rezo nou yo, gen anpil moun ki fè bagay, se pa sa yo kwè ladan, men se sa yo panse anpil moun ta renmen tande osinon ta renmen wè. Yeah. So. Epi se sa ki bon pou yo tou nan moman an. Li ka se, I mean, li ka se jwèt sa pou yo jwe. Yo ka rive kote yo vle rive a. Yeah, man. E m vle di sa tou, man, m panse ke mwen menm avè w, e m pa vle, m vle di sa klè tou, m pa vle di ke se sèl nou menm non, but m pa konn lòt moun k ap pale pou tèt mwen menm avè w, men mwen panse ke nan menm tan tou nou nan yon nivo de privilèj, man. Ou ka gade l konsa, paske nan kote nou ye la kounye a, I mean, nou ka di se yon privilèj ke li ye. Yeah, sa m di w, so, moun sa yo pa gen, m pa kwè gen menm chans avè nou menm. Yeah. Yeah, byen ke, m pa vle di se chans, men, m pa vle di se chans non, byen ke mwen te kwè pou nou te rive la, fò nou gen yon sòt de chans, but m vle di w like, tan nou mete men. M kwè premye travay nou an nan Back to Gwa, yo te peye nou 11 dola. Non, pa 11 dola non, 10 dola te ye, paske nou te fè aswè, de 7 è di maten a 7 è di swa. I mean, de 7 è di swa a 7 è di maten. So, yo te peye nou 10 dola. Se te premye travay nou. And we talking about like what, like 15 or 20, 15 to like what? 16, 17 years ago, yeah. Yeah, man, so, imajine w ke moun sa yo kounye a, pifò moun ki vini kounye a nan sistèm yo vini an, se ke yo vini nan yon moman kote gen anpil pòt ouvri pou yo. M pa kwè, e m vle di sa tou, nou pa viv nan yon mond kounye a la kote la fò vrèman kounye a la pou al ponche pou viv. Gen plizyè fason w ka viv san w pa bezwen ponche pou viv, jan moun yo konn di a. Men an menm tan tou mwen panse eksperyans sa enpòtan. Of course. Paske gen yon nivo ou ka rive nan lavi, si ke ou pa gen fondasyon sa, si ke ou pa gen, ou pa humble you enough, sa vle di ou pa humble enough. Le fè ke ou rive nan, sitou mwen menm pou moman sa, kote ke social media fè ke li easy pou anpil moun earn money san ke yo pa al ponche. Yeah. Ki vle di, ou pa konnen struggle moun ki ponche yo. Ki vle di, ou vin pa bay sa enpòtans. Ou pa, le fè ke ou pa pase la. Ki vle di, the fact that lè w vin wè yon moun ke ponche, ke li earn like 50, I mean 50 or 60,000 a year, and then you, ou pa fè sa, epi ou pa earn like over six figure, ou pa respekte moun sa, ou pa konprann struggle moun sa. Yeah. Sitou ankò nèg sa yo pa janm vrèman travay, menm lè pi fò ladan yo pa janm travay Ayiti. Ou wè sa m vle di w la? Yeah. So li vin yon ti jan kote yo pa vrèman konnen ki sa li ye pou ale nan ponche, pou moun ap imilye w paske w pa pale lang nan, pou moun ap gade w jan w pale. E m te wè yon moun menm ki t ap pale pandan m t ap vini an, m t ap swiv yon bagay, men like, e youn nan bagay ki fè anpil ladan yo tou pè pale angle. Yeah. Yo pa use, yo pa numb to deception. Yeah. I mean, picture nou menm, lè nou te kòmanse, si nou te, lè nou te kòmanse kote ke nou vin, nou te nan milye, kote nou sipoze pale. Yeah, man, e te sèl nou ki te ayisyen, wi, la se epòk. Yeah. E nou nan milye kote nou sipoze pale. N ap fè kontak avèk moun vire tounen. Yeah. Moun ap mande w, moun soti nan kouzin ap mande w enfòmasyon, ap mande w sesi, ou oblije pale. Ou vle di la, nou te oblije fè san nou konnen pou nou pale lang la. Men, m pa ka di w sa, m pa janm bliye sa. Premye lòd lè nou bay kou sa yo te pase m, pou m pran yon bag, Gary te di m pou m pran bag la pou m mete l sou belt la. I didn't even know what that man meant. Epi tout moun ap gade m y ap ri, man. Tout moun ap gade y ap ri. Epi in my mind I was like, ok, sa pou m fè? So, kounye a la, youn nan medam yo te yon, m pa chonje non l. Yeah, they were cool. Gwo ti dam nan. yon ti, gwo ti dam nan, yon ti dam li gwo, li yon ti jan kout, e li te an chèf la. Epi li di m, li fè siy nan, li di m tankou bag la sou belt la. M panse ke bagaj sa yo, eksperyans sa yo, li enpòtan pou nou menm, nenpòt nivo nou ye a, pou nou pase li. Paske mwen panse nan sans dèfwa tou li fè nou pa apresye lòt moun. Li fè nou pa apresye lòt moun, e nou sòti nan peyi nou, konprann ke nou pa bezwen panche avèk blan. Men m panse, sa se mwen menm, m panse, pèsonèlman m panse sa se yon bagay ki enpòtan avèk growth nenpòt moun ki vini. Paske, jan m di w la, gon moun ki t ap pale epi li di konsa, ou pa wè, dèfwa, yon nèg t ap, m te wè de twa nèg t ap pale epi yo di konsa, men m ka pale angle, men m pa vle pale angle pou moun pa ri m. Sometimes, man, lè w kòmanse travay a blan, man, you numb to that, man. I don't even remember how many times, like, ou wè moun nan ap di yon pawòl, like, you have no idea what that person is saying. So, like, what you gonna do? Either you follow them or they do some kind of signs. I mean, yeah, just to give you a heads up what, like, I mean, directed to what they're talking about and stuff. But, like, just still, I remember, like, when we were at the airport, there's certain time we didn't really get what they were saying. No, man. M di w premye, premye lòd yo te pase. Yeah. And it's like, but the funny, the thing, good thing was the girl that we used to work with, Yeah, they were cool. Always back, yeah, they were cool as hell. They were cool as hell. They just like, they always like joking around, tell you, okay, just put the belt on the belt. I mean, or do this. I mean, they, yo fè de jès pou kòmanse a di. Yes. Ou konprann? But gen moun ki pa jwenn opòtinite sa. So. Yes, yo pa jwenn ni, but like, m pa ka di sa, men, travay mwen ye aswè a, gen anpil moun ladan yo ki vini sou lwa Biden nan. E gen plizyè, gen youn ladan yo ki se yon medsen ki etidye, m kwè li etidye Sendomeng, li vini isi pou jan peyi a ye a. Li pa, men, manmzèl pale angle, bro, like, pale angle, pale angle. Byen ke m ka konprann sa, men an menm tan tou, mwen panse ke nivo nou ye kounye a se yon bagay ki nòmal, kote nou ta sipoze fè yon jan pou nou menm Ayisyen. M panse gen eksperyans ki enpòtan pou nou fè li. Eksperyans sa yo, lè w fè li, li enpòtan pou growth ou, pou ou menm, pou ka. Personal growth, yeah. Yeah, man, m panse tout sa te rive nou yo, man, like, right now, like, there's nobody, if that person speak English, I'm not saying I'm not gonna say I speak the perfect English, but pa gen moun ki ka pale avè nou pou nou pa ka reponn yo, pou nou pa ka pale avè yo. But tout sa vini avèk tan nou pase yo. Yes, nou t al lekòl ISOL pou nou te aprann li. Yes, ale a lekòl ISOL la ki se vrèman diferan lè w ap pale a moun a moun nan. Si ap tande lanseyan, mwen pale an tou se son lòt, an lòt, paske, men pi gwo pwoblèm nou te genyen, nou te konn nou te tande sa, pafwa sa ap di, nou jis pa ka reponn yo. Non, m pa t ka reponn. Paske m pa di w sa, lè m t Ayiti, men m pa t janm renmen anglè non, man. Non, kiyès moun ki te renmen anglè Ayiti? Yeah, m pa t janm renmen anglè, but e yon bagay, nan sans, yon bagay enbesil li ye tou wi, men m konnen m te isi, a yon moman m te pou m te vin isi. M ta sipoze fokis mwen ta sipoze renmen anglè. Mwen menm, lè m t Ayiti, depi m gen kò anglè, se jwe nou jwe, paske, first of all, nou pa te vrèman, vrèman respekte nèg yo, paske pwofesè t ap fè kou anglè pou nou an, se te yon, I mean, se te yon moun ki te travay nan, avèk yon òganizasyon. Se li te entèpretè pou yo, pou òganizasyon sa. So, lè ke li p ap travay avè yo, li vin fè kou. Epi nou fin, nou, I mean, on lè, se on lè konsa, m te nan yon kote, epi m wè misye avèk gwoup blan yo, epi se la nou vin konnen kisa misye fè. Epi depi nou konnen sa l fè, epi nou vin, like, Pa wè menm jan. Pa gade misye menm jan. Yeah, men m pa rache tout sa, men m pa janm renmen anglè lekòl. Jan m di w la, se yon bagay moun sòt pou mwen menm m ta fè, men, paske, yeah, m te timoun, men, manman m kite m Ayiti, m kwè m te gen 11 an, li vin isi, so m konnen at some point m t ap vin isi, so, li ta sipoze, anglè te sipoze yon priyorite pou mwen, paske m konnen at some point m ap vin nan yon peyi ki pale anglè. Men m pa kite sa, m te nan vagabon, epi, like, reponn de twa kesyon epi remèt, like, m pa enkyete m pou sa. Men an menm tan tou menm, mwen panse ke sa bon nan devlopman yon moun ki isit. M konprann gen plizyè fason ou ka fè travay, men m panse youn nan erè mwen wè anpil moun ki vini sou Biden yo ap fè, men m ap pale, byen ke sa ka mache pou yo, wi, kote yo ka jwenn yon moun. M wè, sitou pou mesye yo, m wè gen anpil nan nèg yo menm ki se gwo gwo TikToker, gwo YouTubers, nèg sa yo gen yon pakèt moun k ap follow yo, and they're still eating from that. But m panse se yon mistake li ye, man. Pou mwen menm, paske nan moman k ap rive, like, m panse sa ap desann. Li p ap rapòte ankò menm jan. Non. But, mwen, ou di ke w wè se yon mistake li ye, mwen sa m pral di nan sa, le fait que, sa fè sa ke yo abitye. Yeah, but you have to get, I mean, you have to try to get out of it. From your comfort zone. E m pa di ou pa fè l tou, non, m vle sa klè tou. Ok. Yeah, but the fact that lè yo lakay yo nan comfort lakay yo, swa yo sou TikTok oubyen sou YouTube, yo pa gen pou yo pale. Exactement. So, li t ap benefisye pou yo, se ke yo soti deyò a, y al face tout challenge genyen deyò a, obstak, kote ke, e ou konnen w ap bezwen pale. Kanmenm fò w rive yon lè fò w soti, yeah. Ou konprann? So, yo ta sipoze pran opòtinite sa, yo met tèt yo deyò. Yeah. Ale lekòl. Ou ka limite tèt ou, ou ka di w ap fè videyo, whatever, w ap fè YouTube la pou 4 èdtan. W al lekòl. Epi w al chache yon bagay kote ke ou ka pratike sa w aprann nan. Men nèg sa yo pase mad time sou social media. Again, m se yon moun men m renmen ede moun men m fè tout sa m ka fè. Tout moun ki gen yon nivo nan sans men, like, m fè yon jan pou mwen reach out to them. So, m pale, m fè yon jan pou m voye yon text ba kèlke ladan yo. Si yo reponn, yo reponn, si yo pa reponn, yo pa reponn, paske objektif mwen, m pa janm text yon moun ekspekte pou l reponn vrèman. Non men, ou di moun nan sa w panse, si moun nan vle pran, li pran. Ou fè djòb. Pou mwen menm, pou mwen menm, sa se mwen menm, ou fè djòb lè w fè sa. Men m panse ke gon moman k ap rive moun sa ap oblije soti deyò. M panse se yon erè li fè lè nèg sa yo fè tout jounen yo dèyè yon mikwo. Annik sot nan mikwo a, al dòmi, retounen ankò. Demen maten, yon jou tounen ladan l ankò, yeah. Yeah, men m panse se yon erè. Epi tou, se sa k fè w wè, m ap vin avè w sou bagay ki videyo te voye ban mwen an. Se sa k fè anpil nan yo fè pase mad tan isit, yo pa janm pale anglè. Le fè ke yo rive nan yon zòn ke yo konfòtab, sa y ap fè a, yo fè l avè yon, like, yon minimòm pale. Yo di, yo vin, yo panse ke nan zòn kote yo ye la, se sèlman sa ke yo bezwen. Sèlman sa ke yo bezwen. Yo pa rive pi lwen ke kote yo ye a. Yeah, e kòmsi yon moun ki nan tèt yo, yo fèmen tèt yo, yo comfortable avèk milye ke yo ye a, epi yo pa soti deyò pou wè kijan deyò a ye. Epi, li vin rive yon lè, ou pa ka ret anndan ankò, ou oblije soti. Lè w soti a, ou vin tankou sa, ou rekòmanse a zewo. Ki vle di like, mond ki deyò a diferan de mond ke w te ladan l lan. Yes. Ou pa konn langaj, ou pa konn kòman yo fonksyone deyò a. So, ou pral vin restart over. Yeah, e nou te pale de sa tou, li pa nan pati sa, men nan e menm pati nou te touche avè li, m panse se swa se te semèn pase oswa semèn avan pase a. Kote nou t ap pale pou nou di, si w gen yon ti klik, pa rete sèlman ti klik pa w la. Eseye sòti, sòti deyò, al fè eksperyans, melanje tèt ou avèk lòt moun. Maybe sometimes you might get uncomfortable to pou fè sa, men se yon bagay ki enpòtan avèk devlòpman w tankou, sitou pou gason yo. E m vle aksantye sou sa anpil men, gason yo m ap mande plis ke fi yo men. Fi a, nenpòt jan men, depi fanm nan anfòm, depi fanm nan bèl, menm si l pa ka pale ditou, l ap vin yon nèg. Men gason an di, pa gen fanm ki pral pou yon kote w pou ta di je, w ap di je. Kote w ap di tu, w ap ti. Non, pa gen, non, pa gen moun ka, pa gen fi vrèman, fi vrèman k ap pran nan, m pa kwè ap vle fi sa. M panse li enpòtan pou nou menm gason, spesyalman gason, pou nou menm nou sòti nan comfort zone nou pou so we can be the best version or the best versions of ourselves. Ou rete la, men ou fè tout jounen an dèyè yon mikwo, epi apre sa w al dòmi, retounen fè menm bagay la demen ankò, menm bagay la, menm bagay la. Yeah. Epi pandan se tan, sa w ap manje a, li la ansanm avè w, ou pa janm rele òdè yon bagay pou manje, ou ta di ou entèrak avè yon lòt moun. E sa k fè men, epòk n ap rive la, e sa fè m di w m pa t rayi, m pa rayi desizyon DeSantis pran. Ebyen menm bagay ak timoun yo, lè w ap pran timoun yo ki sèl, tèlman pase tan dèyè tablèt avèk telefòn, yo vin tou, yo vin soufri from depression. Yeah, paske social media ka fè w sa. Yeah, men menm bagay la, men, m konn wè de nèg yo, de, gen seri nan nèg yo k ap di, men, gad sa yon moun ap di. Tankou nou y ap li comment yo men, like, yon bagay ki, anpil moun panse ke sèlman jan pou yo gen atansyon moun se di move bagay, di tenten nan post moun nan, osinon nan live moun nan. Se konsa yo wè li. So, an menm tan tou, men m panse ke li se yon moman ke pou nou tout ta pran pou nou, pou mwen menm, again, m pa vle sa se yon bagay ki angaje ou menm, m vle di sa pou mwen menm, men m panse se youn nan mistake mwen anpil nèg ap fè menn. Swa yo isit, swa yo gen pou yo vin isit men, yo fè yon pakèt tan, yo nan peyi kote yo ka sòti, yo fè yon pakèt tan dèyè mikwo men, yo pa interact avèk lòt moun, mwen panse sa se panse m sa. I mean, fòk m pa pral di pou eskize yo, le fait que, I mean, men m ka konprann, paske yo nan social media era, kote ke social media vrèman big nowadays. Ki vle di, ou ka chita live w ap interact avèk people all over the world. Just put them, just ou fè yon live, people nenpòt kote ka chita tande w. Yeah, gen ladan yo ki fè bagay avèk lòt nasyon. Yeah, but Sitou lòt nasyon tankou Afriken. Yeah. Osinon fransè. Afriken, kote ke yo ka kominike avèk moun sa an fransè. Le fait que sa ka di de mo fransè, ka pale ke fransè, yo jwenn Camerounais, yo jwenn moun an Afrika ke yo ka kominike ansanm avè li. Se sa y ap di a, moun nan ka tande li, moun nan ka konprann sa, epi moun nan ka reponn a sa ke y ap di a. Kounye a la, le fait que nan era sa, moun nan vin tèlman comfortable, paske li menm, lè nou vini, pa t gen bagay sa yo. Non, monchè. Pa t gen anyen nan social media. Non. E epòk nou vini, epòk telefòn te fèk vini. Telefòn fèk, yeah. Lè a lepòk, I mean, Metro PCS fèk soti. Yeah. So, pou konbyen Metro PCS, fò gen non. Kounye a la, tout moun pase Metro PCS dèyè. Tout moun pase, si w gen Metro PCS, yo gade w tankou se yon moun pòv ou ye. Yeah. Egzakteman. A lepòk, si w gen Metro PCS, ou se yon moun de non ou ye. Yeah. Yo di like, ou sou moun. Epi, kounye a la, nou te oblije soti. Si nou pa t soti, gen seri bagay nou pa t ap konnen. Gen seri bagay ke, e le fact de, fò nou te soti pou nou al travay. Nou pa t ka travay dèyè yon mikwo. Nou pa t ka travay sou telefòn nou. Nou pa t menm gen telefòn nou a lepòk. Lè telefòn kòmanse gen entènèt, ou sonje nan ki epòk telefòn kòmanse gen entènèt? Se, like, se sa, pou gen entènèt nan telefòn ou fò gen T-Mobile oubyen Verizon. Yes. It te like 3, 4 years later. Yo kòmanse, e entènèt la sèlman ou ka tcheke, sa ou te ka fè, ou te ka jis ale sou, kòman te rele bagay sa? Ou te ka jis tcheke, I mean, fè, kòman te rele gwoup bagay sa? Hi5? Yeah. Ou te ka just voye, I mean, tcheke, ekri ti mesaj sou li sèlman. Men ou pa t ka tcheke email, pa t ka fè anyen sou sa. Sonje? Yeah, but epòk sa, li pa epòk nou ye jodi a, men mwen panse ke nou menm, tankou imen, nou bezwen lòt imen, so we can be the best version of ourselves. Yeah, but interaction vrèman enpòtan nan lavi yon moun. Paske, I mean, ou bezwen lòt moun pou ka, like, devlope skills ou, pou ka konnen kiyès ke w ye, ou bezwen interact avèk lòt moun. Rete ou menm sèl ou, I mean, dèyè yon mikwo, yeah! Ou ka interact avèk yon moun dèyè yon mikwo. Ou ka interact avèk yon moun, I mean, via text, whatever. But the eye contact, very important. Yeah, m panse anpil ladan ap suffer from depression at some point. There's no way you can absorb or absorb so much content every day and like pou okay, like mentally pou okay, man. And the worst part is the comment, whatever people say about them, yeah, 'cause Yeah, yo wè. They read some of those things people say about them. Yeah, yo fon jan kounye a sa yo fè yo bloke yo. Kounye a, osinon yo mete yo sou mute kote yo pa ka reponn avèk comment yo, moun nan poste a. Mwen panse ke that's too much, man. Yeah, paske m ap di w, it gonna get to you. Yeah, but m panse nan epòk n ap viv kounye a, man, jan nou ye kounye a, nan epòk n ap viv kounye a, li yon ti jan vin danje kote pou fè tout jounen w chita nan kay, dèyè yon mikwo. Sèlman sa w fè ou pale avèk moun nan telefòn, m panse, e m pa pale pou tout moun men, m pa ka pale pou tout moun men, ou wè menm kote, tankou la, lè w al tankou la, nan Taco Bell bagay sa yo kounye a la, yo gon kiosk, yo pa vrèman, yeah, moun, ou fè order m pa ka di sa, men I don't use the kiosk. Paske I believe interaction with people is so important. It is important because moun nan, ou ka di moun nan egzakteman ki jan w vle sa w vle a. Yeah. So a kiosk la, w ap just order li, ou pa ka di jan w vle. Ou pa pale, exactly. Ou ka, yo mete nan jan kote la ou ka di extra this, extra that, la ou ka di li. Men mwen panse ke entèraksyon nou youn ak lòt super important pou nou menm nou fè nan lavi nou. Pa sèlman chita dèyè yon mikwo, sinon whatever sa li a, dèyè telefòn, bagay sa yo, kote nou fè tout jounen nou nan fè menm bagay la, nou pa menm fè yon lòt bagay ankò. M panse bagay sa enpòtan. E m panse se yon bagay ke de jou an jou n ap pèdi li, e rezon k fè n ap pèdi li a, paske nou n ap viv nan yon mond kounye a, kote nou tèlman fokis sou lòt bagay, nou bliye, tankou la, bagay sa yo. Nèg yo fè jounen yo, men. Yeah, moun nan fè jounen paske se konsa pou fè pi ka manje. So, moun nan depann de sa. De ki sa? Pou fè sa pou manje? Chita dèyè mikwofòn nan, yeah. Se de sa l viv. Yeah, m konprann sa, men an menm tan tou mwen panse ou ka fè yon jan pou chanje li. M panse ou ka fè yon jan pou chanje li. Ah, of course. Of course ou ka chanje sa, paske si ke ou reduce li, I mean, like, ou fè like 4, 6 hours, you have time to go find a job. So, yeah, menm si ou pa al travay, w ap fè ase lajan, ou pa al travay, ou gen dwa fè l part-time. Yeah, there's places where like you can do a part-time job. Like, Ubers, like, I mean, that's, yeah, that's not a bad thing. Ou ka interact with people. Yeah. Yeah, mwen panse ke mond nou ye jodi a, li pa etènèl, pa gen, jan yo di la, what goes up must come down. So, mwen panse ke li pa toujou rete konsa. So, m panse fò nou prepare nou pou lòt moun ki pral vini. Yeah. So, ann al pran ti poz, men nou retounen, nou retounen, anvan nou chanje sijè menm. M t ap swiv yon entèvyou Gazzman t ap fè avèk Ralph Gondé. Epi, Ralph Gondé mande l kisa li panse de Arly kòm yon chantè. Gazzman di, men, misye sanble yon nèg ki pa ka byen jere yon fanm k ap pede fè ti bèf pou fanm nan. M panse, that was funny as hell. But, ann nou pale, man. Ann nou fè yon ti pale sou spò. Nou konnen kounye a la playoff rive, man. Menm bagay ki toujou ap rive Miami yo toujou rive a. Menm bagay ki te rive Miami ane pase a, li rive ane sa ankò. Anpil nèg blese, man, injury, man. Kounye a la nou vin kote nou nan uityèm pozisyon apati de jodi a. Nou fini nan uityèm pozisyon. Kounye a la, pou moun ki pa konnen yo, NBA a chanje kèlke zane de sa. Premye moun ki kalifye yo se sèt premye, sis premye team yo. Apre sa, de 7 avèk 10, yo fè yon bagay yo rele play-in. Play-in nan, sa vle di, 7 la, moun ki nimewo 7 la, 8 la, ap gen de chans pou yo kalifye pou y al nan playoff. Yo ap jwe avèk nimewo 8 la. Si yo pèdi, moun ki pèdi nan sa ap, moun ki pèdi a, sa k genyen ap kalifye. Epi moun ki pèdi a kounye a la, yon lòt match pral fè antre 9 avèk 10. Moun ki genyen nan 9 la, 10 la pral jwe avèk 8 la. So w ap gen 2 chans vrèman vre si w merite spot la pou kalifye pou li. So kounye a la li vin chanje e fòm sa yo vini avè l mwen panse ki vrèman vrèman enteresan. Sa vin pran plis tan, plis tan nan playoff la aktyèlman paske like. Non, li pa vrèman pran tan menm. Ou toujou gen kèlke semèn avan. Kèlke semèn, but play, I mean, mesye, kèlke jou, mesye vin pi ap pi fatige tou, I mean, yo jwe plis game kounye a. Yeah, but I mean, ou pa bezwen jwe plis game, man. Si ou pa bezwen rive la. So, yeah, so, ki vle di la kounye a, mesye, tout team yo pa oblije leve bonè, like, travay really, really, really well. So, w ap retwouve nan setyèm e uityèm pozisyon. Yeah, e men sa m di w, si w merite, lè a fini yo ba w 2 chans ankò pou kalifye si w 8 avèk, si w 7 avèk 8. Yeah, epi ou fin jwe 72 game regular season, man. 82. I mean, 82 game regular season, man. Epi kounye a pou tonbe nan setyèm pozisyon pou jwe 2 game ankò? Yes. I mean, 2 game osinon 1 game. Yeah, I mean, it's still up to the team. I mean, if you bring your A game, you Yeah, but ou menm ou wè sa tankou yon moun k ap jwe, men ou pa wè kòb li mennen an. I mean, it Paske kòm se is one game. Se kòm si m ka di w, nan yon sans, setyèm game playoff. Nan yon sans li vin tankou yon college football, yon college basketball atmosphere. One game you in. Yeah. Si w nan 8 avèk, si w nan 8, 7 a 8, one game you in. So, m panse sa vin kreye yon sòt de college atmosphere. M panse tou kounye a la, bon pou playoff. Li vin pi bon pou 2 team ki dèyè yo, 8, 9èm avèk 10èm pozisyon an. Se pi bon chans kounye a pou make it to playoff. But an menm tan tou, pa gen moun ki vle rive nan I mean, 9 a 10. Ou deyò playoff. Ou pa nan playoff, ou pa nan playoff. I mean, se, yo vrèman, se ou gen chans lan. Se sa ou gen chans lan. Yeah, yo ouvri yon sant la pou rive. Kote ke, kounye a la, yo vin fè, tout next, moun sa yo kounye a la, bat sèlman pou pa nan 11èm pozisyon. Tout, nenpòt team. Yeah. Bat sèlman pou pa nan 11èm pozisyon. M panse ke, m pa di l enposib non, men, but le plus souvent, men, kòm se yon sèl match li ye, e sa pa ye. I mean, how many chances you need? Wi, egzakteman. Kòm se yon sèl match li ye, m panse nan yon sèl match nenpòt team ka genyen, men m panse ke, men, si w fè bagay pou w rive nan playoff, ou pa menm, like, chans ou le plus souvent, men, ou gen chans ou. So, kounye a la, nan sans playoff la, sèlman moun ou konnen pou jodi a, pou kounye a, jiska jedi, jedi m kwè, osinon lòt semèn, se senpleman ou konnen kiyès k ap, ki, ou pa konn ki, avèk kiyès nimewo 1 avèk nimewo 2 ap jwe. 4, 5, 7. Yeah, ou pa konn kiyès lòt ekip nimewo 1, nimewo 2 ap jwe. 4, 5 ou konnen vrèman. Non, sèlman nimewo 1 a nimewo 2 ou pa konnen. Avèk 8 a 9. Ou pa konnen 8 a, ou pa konnen 8, 8. 7 a 8. 7 a 8, yeah. Sa vle di ou konnen sèlman 2 team. 3, 3, 3 ap jwe a 6, ki se Milwaukee Bucks avèk Indiana kounye a. Epi 5 a, 5 avèk 5, 4, 5 ki se Cleveland avèk, ki se Cleveland avèk, kiyès ki nan 4? Cleveland, kiyès ki nan senkyèm pozisyon? Poko wi. M ap eseye. So, 3, 3 se 2, 3 se Indiana, 3 se Milwaukee Bucks, 3, yeah, no, Indiana 6. Epi 3, kiyès ki 3? Ban m yon segonn pou m pa vle di move bagay la. So, nou konnen ke 3 se Cleveland, 5 lan e Orlando. So, kounye a la, se Milwaukee pral jwe avèk 6 ki se Indiana, epi 4 avèk 5 ki se Cleveland ap jwe avèk Orlando. Epi pou West la, se, nou konnen kiyès, moun ki fini nan premye pozisyon se OKC avèk Denver. Moun sa yo pa konn kiyès yo pral jwe. Apre sa, 3 pral jwe avèk 6, ki se Minnesota pral jwe avèk Phoenix. Apre 4 la, ki se Lakers ki pral jwe avèk Dallas. Epi Denver avèk OKC ap jwe. M panse, mwen panse anpil moun ta renmen Moun ki nan, k ap nan 7 avèk 8 ap prefere jwe avèk OKC ke yo jwe avèk Denver. Denver, of course, Denver pi, I mean, the defending champ. Yeah, so m panse ke anpil moun Y ap pi vle face OKC. Yeah, se yon ekip tankou la, New Orleans pral jwe avèk Lakers epi Sacramento pral jwe avèk Golden State. Pou nimewo 9 avèk 7 la. So, mwen panse ke Clippers, right? Non, non, Sacramento. Ok. Sacramento, nan nimewo 9, Golden State nan nimewo 10. Kòman Golden State fè rive la, man? I mean, ekip la, m panse ke yo, West la vin pi di kounye a. Li vin pi di, li vin pi, I mean, but, pa di pou rive nan dezyèm pozisyon, man. I mean, Hey man, that's, but, I mean, Draymond te fè yon pakèt tan pa jwe. Yeah, well, Yo te sispann yon pakèt match. Mwen panse yo ta nan nivo yo rive a, yo pa vle rebuild, but m panse li lè, li tan pou ta kite nèg sa yo ale pou rebuild. Yeah, pou rekòmanse. But si w ap pale de rebuild, w ap, tout moun ap prale, man. M pa wè tankou yon nèg tankou Curry ki pral nan afè rebuild avè okenn moun, osinon Draymond, osinon Klay ki pral nan afè rebuild avè sa. I mean, y ap kenbe Curry, menm si y ap rebuild. Non, monchè, y ap vle kenbe, men nèg la fin granmoun, men ki afè nan team pou al nan rebuild sa. You wanna compete for a championship. Pa rebuild. So, m panse pati sa kapab fè yon jan pou lòt bagay, men m pa kwè. M panse gen anpil bagay ki ka revire, m panse ane k ap vini an nèg yo ka pi bon, but like, jan West la vini a, men like, m pa kwè l ap bay non. Well, I mean, West te toujou pi difisil ke East lan, paske depi lontan. Yeah, but, no, pa gen moun ki janm enkyete de sa. West la pa bezwen, pa pral jwe avèk moun nan East, East pa pral jwe avèk moun West. Yeah, but, yon sèl team ou bezwen. Nan final la, se yon team East avèk yon team West. Yeah, but an menm tan tou, moun, ekip ki gen pi bon palmarès la, se nan East li sòti. So, nan menm jan tou, mwen panse ke m ap priye, man, pou team mwen, man, m se yon gwo Miami Heat fan, man. Yeah, man, M ap espere pou yo fè menm bagay yo te fè ane pase a, except pou yo genyen, men nèg yo kòmanse ap healthy kounya. Dènye game nèg yo, m wè nèg yo te jwe. Talè yo, dènye, I mean, game yo sot jwe la. Mwen panse, men nou se yon sèl, nou, we are like one piece away, men sa fè m te vle pou yo te genyen demen, man. M panse nou, we like one piece away, but like, jan bagay la ye a, man, mwen panse ke, m pa wè nou menm ki pral, nou, we like, we missing one piece. M pa konn si Woozy ap ka fè yon bagay nan playoff la, but like, pa gen moun ki vle vrèman jwe Miami nan 7 games. So, ann wè kòman sa ap pase, kòman bagay yo pral ye. Epi gen anpil chanpyona ki prèske rive nan fen yo kounye a. M konnen chanpyona foutbòl Almay, Leverkusen genyen chanpyona. E gen anpil chanpyona ki kòmanse ap rive nan bout yo pou ane, pou sezon sa. An menm tan tou, m te gen yon moun ki di m, men, ti spò a nou on ti jan neglije l, semèn k ap vini an, sa fè nou kòmanse kòm playoff, ki gen playoff, n ap pale de playoff la, chak, kòm nou nan playoff kounye a, chak semèn, chak semèn, chak dimanch lè nou vini, n ap pale de playoff la. Yeah, fò nou k ap pase nan basketball la. Yeah, man. Apre sa, man, youn nan bagay m te pale, man, se Guy Wewe, man, Guy Wewe struggling with HMI. Anpil nèg ap leve kont misye, man. Misye, m panse menm bagay nou t ap pale de semèn pase a. Mwen panse ke nou menm Ayisyen, lè nou nan nivo, nou konnen nivo nou ye a se yon nivo ki wo. Dèfwa nou kite l pase sou tèt nou. Nou pran twòp bagay ladan, men, daprè sa m te wè, men, m t ap swiv li, Guy Wewe, te gon yon bagay, te gon yon bagay kote Zafèm t ap jwe ladan, epi Kika ki se yon dam k ap travay, m ka di w, yon patenarya k ap travay pou Guy Wewe, li t ale pou te fè yon entèvyou avèk Zafèm, misye moute nan live, man, non man, nou p ap fè entèvyou avèk Zafèm. Men si w nèg yo vle kite live la, yo ka kite live la. Epi yo t ap montre apre sa kote misye fè live yo, kote, tankou la, li pran dwa sou live nèg yo. L al lave yon moun, epi li pran, li pran. Yeah, lè l poste yo, li pran dwa, tankou la, li pran dwa, tankou la, se afè l li ye. Afè l ye. Yeah. So, sa te fè anpil bri an semèn sa. Men ti bagay mwen vle di. Mwen panse ke, e menm bagay nou te kòmanse, mwen t ap di w talè a. Mwen panse ke nan sans, mwen panse ke nan sans nou, nan sans nou pa sipòte youn lòt. Nou plis sipòte moun ki genyen ke kwè sa nou, ke kwè yon bagay. Mwen pa di ke sa Guy Wewe fè a bon non, mwen panse ke l pa bon. Men an menm tan tou, men mwen wè moun ki nan menm domèn yo ap choute sou li. M ap pale w de moun ki nan medya ap choute sou li. Yeah. Pou mwen se yon bagay lèd li ye, man. M panse ke w ta ka pale de misye, jan m di w la, m rete kwè sa misye ap fè a pa bagay. Kote moun ki nan menm bagay avè l ap nèg la ti sousou. Men misye menm, ou, mwen panse man, e si misye ap tande sa man, man, pran kouraj man, but like, gen anpil bagay man, I feel like you acting based on your emotions. Lè w yon gason, lè w nan tèt, sitou nou te pale de sa semèn pase a, mwen panse youn nan nèg ki nan tèt se misye man. Lè w yon gason man, ou nan tèt man, you cannot let emotions get the best out of you. Mwen panse ke misye ap kite sa rive. You have to put emotion under control. Kite, gon seri de bagay, gon seri de bagay lè w face yo, ou pa ka kite se emosyon ki pale pou ou. Yeah man, mwen panse sa se bagay pèsonèl mwen, mwen panse ke misye ap kite emosyon gide l. Jan misye pale man. E menm si ou pa byen avèk Zafèm, mwen panse ke non, ou lon bagay, se yon event, m pretty sure ou deside pou al, ou reprezante medya, e pa afè moun ou renmen nan pati sa menm. Se yon sèvis ou vini pou bay popilasyon an, oditè ou yo, osinon telespektatè ou yo. Yeah, paske ou ka gen moun ki ka vle tande, ki ta ka vle tande, e yeah, gen entèvyou. Tout moun konnen, egzakteman, kisa nèg yo, e nèg yo pa tèlman bay entèvyou fasil. Egzakteman, so, pou l ka kanpe, pou l ka di nan yon live ke li pa vle moun nan pran entèvyou avèk Zafèm. Zafèm. I mean, sa son, sa vrèman emosyon on high. Yeah man, ou nan yon nivo kote tout moun ap gade sa w ap fè, y ap gade sa w ap di, y ap gade kòman w ap konpòte tèt ou. Whatever issue li gen avè mesye, li pa ka kontwole issue an, li pa ka kontwole mete issue an dèyè l. Yeah man. Li ka fè travay an jou sa. Egzakteman, li pa fè travay li pou mwen menm. Li pa fè travay li paske, ok, si w ap fè yon show, ok, ou nan yon live, epi ou gen yon gwoup ansanm, gwoup lan la ansanm avè w. Fò ou ka pran entèvyou avèk gwoup lan. Men menm kan, e ke se pa li menm ki ta fè entèvyou an. Non, se yon lòt. Yon lòt moun ki ta fè entèvyou an pou di moun nan non, pa pran entèvyou a. Non, se emosyon get the best out of you now. E nan sans tou man, mwen panse ke, e sa mwen panse ke si misye pa kontwole sa men l ap pèdi, l ap pèdi repitasyon l, e mwen panse nan domèn medya men repitasyon se yon bagay ki super, super important. Tankou la, nan non sitou li vin mete Kit Kat nan yon move sitiyasyon. Kit Kat la se dam ki ta pral fè entèvyou a. Li mete l nan yon move sitiyasyon, mwen panse ke sa se pa yon bèl sitiyasyon li te mete l, but an menm tan tou man, nou tout imen, dèfwa nou fè de bagay nou pa ta sipoze fè, nou di de bagay nou pa ta sipoze di, paske nou se imen. M panse ke mwen anpil moun ap pale de sa. Yeah man, mwen anpil moun ap pale de sa. Y ap pale misye mal, m konprann nan pati kote moun yo ye a, but an menm tan tou man, like, nou tout imen man, m pa kwè gen nan nou, petèt gen nan nou ki, si nou te nan sitiyasyon nou pa ta fè pi byen ke sa l fè a. Nou te ka menm fè pi mal man. Men sèlman sa ke m vle di man, menm si ou kreye yon platfòm, ou pran tan w, ki se pa yon bagay ki fasil pou kreye yon platfòm kote pou ou gen moun k ap swiv ou, platfòm nan tou li pa pou ou li ye, li pou popilasyon an, pou oditè w, osinon telespektatè w yo. Yeah, paske ou gen yon odyans. Yeah. Ki vle di, lè moun yo vin gade, yo gen yon seri de bagay ke yo expect pou yo wè, pou yo tande. Yeah, moun. Fò ka provide sa. Yeah, moun. Si ke ou la, epi ou gen yon opòtinite, epi ou kite emosyon, I mean, whatever issue ki gen ant ou menm avè moun nan, I mean, mete sa de kote, I mean, so, ou pa bay moun yo sa. yo vini pou yo gade a. Egzakteman. Kounye a se based on sa w renmen osinon sa w pa renmen ou base li. Men platfòm nan menm si w kreye l, se w kreye l vre men platfòm nan pa pou ou. Si pa yo k ap gade w, travay ou a w ap oblije fèmen l. W ap oblije fèmen li. Vle di, I mean, ou kreye l sèt, men li pa pou ou. Ou pa own li. Yeah, m panse gen anpil, anpil, anpil Ayisyen ki pa konprann sa. Mwen panse ke nou menm, nou menm, nivo nou sòti a, m pap di nivo nou sòti a non, kote nou sòti a, panse lè nou kreye yon bagay se pou nou ye, nou fè sa nou vle avè l. Yeah, sa nan sistèm ayisyen an menm. Yeah, lè w fè yon bagay ou kreye l, se pa pou ou li ye menn, se pou oditè osinon oditris ou yo ki la, ki ap sipòte w, ki pèmèt ou rete ouvri, ki pèmèt ou rete nan biznis lan, se pou yo li ye. So, ou pa ka fè bagay based on sa w renmen an sa w pa renmen. Sèlman, sa w vle pase, se sa k pou pase. Non. Wi, ou gon travay pou fè, annik fè travay la pou fini. That's it. E sa pou fè. Youn nan bagay m te bezwen pale de li, men m pa vle rete sou sa tou non, men m vle fè yon ti pale de li pandan m t ap, m fèk sot ap di w kote mwen panse ke nan domèn sa nou menm Ayisyen ki nan mond, m ka di w mond like. Medya. Medya, nou pa fè sa, nou fè yon move travay nan sa. Anpil nan nou se yon pa, waw. Anpil nan nou se yon pakèt ti sousou nou ye. Nou la pou nou tankou la sipòte moun ki genyen deja. Yeah. Ayisyen renmen fè sa anpil. Nou la pou nou sipòte moun ki genyen deja. Mwen panse ta sipoze gen yon sòt de solidarite antre moun ki nan domèn nan. But nou plis like la pou nou, lè nou wè yon moun ki genyen nan men l nou plis like. Paske, yeah, se, pou m di w, sa vin pou montre kote ke nou pa renmen travay avèk, I mean, nou pa renmen find, I mean, build anything from ground up. Nou pa konn kòman pou n fè l. Pa konn fè l. Sèlman nou renmen vin sou yon bagay ki deja la deja, Ki deja la deja. Ki gen stabilite E nou pa konn ki mizè moun sa ki fè l la pou l rive la. Yeah, nou vle antre sou yon bagay ki deja gen stabilite deja epi pou nou ka etabli nou. But nou pa gen like sans pou nou build anything from the ground up. E m pa ka di tout sa, men mwen panse ke se youn nan bagay ki fè anpil gwoup m ap gade yo pa respekte platfòm tankou platfòm nou an. Paske yo toujou jwenn ti sousou k ap toujou k ap bay, yeah, k ap bay, ki espas yo. Toujou, yeah, I mean, fè sa lòt moun nan pa vle fè a. Egzakteman. Pou yo. Le fè ke se entèl, se entèl, se entèl. Le fè ke entèl, i konnen entèl, ou konnen entèl, ou fè l pou li. Yeah. Men ou bliye moun, ou kòman fè se sou ou l vini. Li te ka mande yon moun pou fè l pou li, moun nan di ok, men kijan ke li fè sa l ap fè a, le fè ke gwoup la pa aksepte jan an pwogramasyon moun nan pa aksepte jan ke moun nan fè afè l, epi l ale sou yon lòt moun, l ale yon lòt kote. Yeah. Epi l ale lòt kote, epi yo aksepte fè pou li jan l vle a. Ki se menm pa nou t ap pale lè nou nan kòmansman, kote nou di ke nou vin, anpil nan nou nan yon nivo, nou dezespere, nou tankou la, sa moun ap, ti sa moun ap ban nou se avè l nou viv kounye a, gen de bagay nou pa ta sipoze fè, nou oblije fè li. So, mwen panse ke, m pa mande okenn moun pou sipòte, e m vle m pran toulède pati yo. Mwen panse ke misye ap aji avèk emosyon, anpil sa mwen wè yo, anpil ti bout sa mwen wè yo, misye tankou la, nòmalman m panse se pa, men lè yon moun ap choute sou men, dèfwa ou fatige, e gen bagay tou k ap pase indoor nou pa gen okenn knowledge de yo menm osinon konesans avè yo. Men an menm tan tou men, ou nan menm nivo a nèg la, tankou nan menm domèn a men nèg la pou ap ede lòt moun choute sou li, m panse sa se yon bagay enbesil li ye. Yeah. Paske moun ki fè sa ka fè w menm bagay la tou. Of course. Yo pa wè sa. Se sa ou bliye a. Yeah, e enpòtans ou tou, w ap diminye sou pwòp enpòtans ou tou. E sa fè gen, mwen panse gen, Respè, enpòtans ou, tout sa nèt. W ap retire respè nan men w. E m panse gen anpil gwoup ki panse yo pa bezwen medya ankò, e paske gen anpil ti sousou nan biznis lan. I mean, Kòman fè w pa bezwen medya? I mean, that, Jodi a, gon nèg k ap di, gon nèg k ap annik fè l pou yo. Yeah. Nenpòt sa w bezwen. Yeah, gon k ap pase anba k ap fè l pou li. Yeah. Avè jan ke yo vle l lan, yeah. I mean, se sa tou ki kraze biznis, I mean, mizik ayisyen an tou, wi. Le fè ke sa, bi pa nou menm, nou vin avèk show sa, se pou nou ka pote limyè kote pa gen limyè. Lefèt ke nou pale lontan de sa, kote ke gon seri de pwogram ayisyen ki kote mesye yo, I mean, kraze anbyans lan. Kote yo ale, yo fè pwogram yo jan, yo start pwogram yo lè yo vle, fini lè yo vle. Si ke on moun ale ou al pote limyè sou sa la kounye a, si ou gen yon club oubyen ou gen yon venue, ou di ke men kilè, si ou lwe, men kilè pwogram sipoze kòmanse, men kilè pwogram sipoze fini. Kounye a, si yo pa renmen lè ke w ba yo, yo pral nan lòt kote yon lòt moun ki ka ba pi ba pri avèk lè ke yo vle an. Lefèt ke yo bezwen fè lajan an. Yeah, e menm bagay la, an palan de pou nou souteni youn lòt la menm. M t ap gade yon entèvyou kote yon ekip t al jwe nan yon ti, epi yon moun ki, yon mesye ki t ap fè yon entèvyou avèk Blondedy, man. Pou wè jan Blondedy reponn patnè a, man. Sa fè lèd, man. Pou wè jan manmzèl reponn patnè a, man. Epi wè okenn moun, oh, lòt moun ap poste li, man. Patnè a poze l yon kesyon kote li di, yo di ke yo pa t ansent vre bagay sa yo. Epi li kòmanse jantiman a nèg la, li di, ok, m gon bagay pou m di, èske si m, byen ke m bay misye kou do paske li poste li, men e sa m ap di w bagay ti sousou a, man. Ti sousou, yon bagay nou ka di? Sa pa yon mo betiz, non? Non, li pa, li pa, li pa, li pa. So, li poze manmzèl yon kesyon, li di, gen anpil moun k ap, yo ap di deyò a, se ke ou pa t ansent vre, se bagay, kisa w genyen pou di moun sa yo? Kounye a, manmzèl di, si m nou pa w, èske w ap poste li? Ki bagay m gen platfòm mwen pou ap di m si m ap poste, si m ap poste? Sa pa nan biznis ou, sa bon youn. Dezyèmman, apre sa ankò, li di, enben men, enbesil ou ye men. M pa ka di w sa men. On enbesil ou ye. Kote pou kòk ou la, pou se jounalis pou y ap di, pou w ap di m yo di. Yo di se yon bagay ki dèzane de sa tout moun ap di, se menm bagay la blan itilize li, blan pa janm di yo di, di yo di tou. Tankou yo tande, men tèl bagay, si w vle rektifye l, ou rektifye l, ou pa vle rektifye l, ou pa rektifye l. Lè blan di allegedly, sa blan vle di? Li yo tande. So, di ou pa ka jounalis pou ap di yo di. Sa ta sipoze di. Egzakteman. So, ou enbesil anpil, e kòmsi, oh, si madanm li menm antre nan bagay vi pèsonèl nèg la, oh wi, menm jan madanm ou gen dwa gen pitit tou, e pa pitit ou li ye, se yon pitit yon lòt nèg li ye, menn. Ok. Ya, pou mwen la, se yon bagay. Li pa konnen sa rive? La, se yon bagay enbesil li ye, menn, la. Epi apre sa, ou wè tout lòt nèg yo, gen m tande m wè moun k ap di, oh, li bon pou misye. Like, epi moun ki nan menm domèn nan tou, menn. E pwoblèm sa mwen genyen an. Ok, kijan mesye la ta sipoze poze kesyon an? Li vle konnen, I guess. Of course, ok. Si nèg la tande, nèg la li pa konnen bagay la de sous. Yeah, annik rektifye bagay la, men, epi move on, man. Ou menm ki mèt, ou menm ki moun nan, m kontan m di, ok, men sa m tande. Yeah. Poto, ou ka, si w ka pote yon limyè, pote yon limyè. That's it. Ou vle reponn kesyon an, reponn li. Ou pa vle reponn, ou pa reponn li, n ap rete nan vi pèsonèl fi a, ou madanm ou gen dwa. Yeah. Se ou menm ki enbesil lan. Moun nan tande yon bagay, li vle sètifye l pou piblik li an. Yeah, ok, mwen pa vle reponn kesyon sa. Osinon, ok, non, I mean, si moun yo ap pale, kite yo pale, but ap di, rele nèg la enbesil, ou pa ka jounalis, pou l ap di la, la, pou mwen sa pa gen, e pa premye fwa l fè l. Epi wè gen anpil moun k ap pataje, k ap like, oh e bon pou misye. Paske yo pa janm di anyen. E bon pou misye, sa bagay man, like, pou mwen menm tout bagay se bagay ti sousou yo ye. E m panse, toutan nou konsa men, byen ke bon, jan m di w la, m vle, m toujou wè toulède pati yo. Dèfwa tou, ou gen dwa frustrate, you frustrated pou tande tout moun ap di menm bagay la, menm bagay la. An menm tan tou, just pa fè entèvyou osinon pa reponn kesyon. Pa reponn kesyon, I mean, yo pa ka fòse w reponn li. Non man. Ou gen dwa pou pa reponn yon kesyon. No comment. Yeah, men w ap rele nèg la enbesil, osinon menm jan madanm ni gen dwa fè pitit pa gen anyen ki di e pitit li, men w ap rantre nan vi pèsonèl moun nan. Pou mwen menm sa, sa. No, that was not necessary. Yeah, that's not, like, pou mwen menm sa, like, men an menm tan ou wè lòt platfòm ap pataje bagay sa. An palan de platfòm ap fache men, m te rele w avan yè m di w sa men, bagay sa fè san m bouyi men. Kote yon vagabon. Pou mwen, se yon vagabon li ye. On vagabon, man, ap monte. Tout dwa pou trete l konsa. Yeah, man. On vagabon, on moun ki, pou mwen menm, ki pa ta sipoze gen yon platfòm, but ki gen yon platfòm, paske m wè de bagay, kote, jodi avan m ap vini an, m wè misye di yon lòt tenten ankò, li di, on fi ta sipoze fè twalèt de baz, bon, anviwon 35 a 40 minit. 35 a 40 minit? Yeah. Pou ki rezon? Epi gen yon lòt fi ki reponn, fi a di, ou menm, ou pa menm ka bay 2 minit epi pou vle yon fi fè twalèt de baz pou 35 a 40 minit. Pou montre w jan misye enbesil, man. Sa pa fè ladan nan 35 40 minit. Ah bon, alè w ap pale yon moun ki jan pou fè twalèt de baz, ou pa gen sa moun nan genyen. Egzakteman. E ou pa doktè. Ou pa doktè, kòman? Enben sa m di w a, mwen panse ke gen anpil moun ki pa ta sipoze gen yon platfòm e mwen panse misye se youn ladan yo. I mean, yeah, si TikTok te ka bloke account misye, li ta sipoze bloke account misye, paske. Ban m vini pou sa misye di yo, man. E m vle pale de li tou. Misye di konsa, youn nan rezon ki fè moun Biden yo ap gen pwoblèm kounye a, se ke 60 pousan Ayisyen k ap vini yo gen sida. Yeah. Lè w pran sans, bagay sa a, li fè m vrèman, vrèman fache. Lè w pran sans bagay sa a, kote misye bay statistik sa a? Ki kote li ye? M ta renmen si gen yon moun k ap tande bagay sa a, oubyen si misye ap tande bagay sa a, just poste kote w jwenn statistik sa a, kote w jwenn nimewo sa yo. Paske m kwè anpil moun ta renmen wè nimewo sa yo. Paske yon bagay konsa, si w mete l deyò, fòk a back li up. Yeah man, misye di nan bagay pwoblèm moun yo ap genyen se ke anviwon 60 pousan man. Dènye fwa mwa pase paske ou konnen afè de Ayiti yo kanpe sa but m kwè mwa pa m fon m fè tout sa m ka pou m rete bagay sa yo pliske sa nou fè kounye a. Anviwon yo di gen anviwon 200 mil moun, pa vre? Mil? Yeah, 200 mil. Ok, ya mil. 200 mil moun ki isit kounye a, so 60 pousan sa vle di a 120 mil, 120 mil moun ki gen sida. Ki soti nan Biden. Ok, pou 120 mil moun ki gen sida antre isit, èske, ok, ban m fè yon ti analiz la pou mesye. Èske se yon moun ki chwazi moun ki pou vini yo? Sa w vle di? Ok. Kòman w fè gen 120 mil moun avèk sida ki rantre isit? Èske se yon moun ki chwazi moun ki pou rantre? Oubyen m fil pou yon moun, ou fil pou yon moun, chak moun fil pou yon moun. Yo di chak moun, nan, chak moun fil pou yon moun ki gen sida? Yes. Nan sans. Si w ap gade, si w ap gade nimewo yo nan sans ya. Yeah, paske, how the hell that make sense? Epi gon yon vye fi menn ki tap pale avèl ki te menn nan menm bagay avèl la menn ki tap pale de li tou menn. Epi fi a apiye bagay la menn. I mean, antanke yon fi, antanke yon fi l aksepte l apiye sa. Yeah menn, epi sa k pi fè mal la se ke se yon lòt, yon paj m te konn swiv ki sou li menm kote a m unfollow paj la. Men pwoblèm mwen gen avèl e m vle di sa tou menm. Gen anpil nou menm Ayisyen ki isi ki inyoran, ki gen anpil inyorans when it comes to Haiti. Sa vle di nou pa vrèman konnen kisa k ap pase Ayiti, kòman Ayiti vrèman ye. Swa nou sot nan yon zòn ki vrèman andeyò de Ayiti, sèlman lè nou te al Pòtoprens lè nou t ap vin isit. So, e m pa gen okenn pwoblèm ak moun sa yo, men sa mwen vle itilize, e menm bagay m kwè yon lè m te pale de sa la, kote Kodak Black di l pap janm al Ayiti paske manman l di si l Ayiti yo ap manje li. So, gen anpil moun ki isi ki pa vrèman konnen Ayiti. Nou menm, Bondye gen dwa beni nou, Bondye gen dwa ban nou privilèj la pou nou ale, pou nou jwi Ayiti nan sans pa nou. Si w soti nan yon gwo depatman. Tankou ou menm, mwen menm, nou soti nan yon gwo depatman, nou gen chans, privilèj pou nou jwi de Ayiti a. Men, lè w ap di yon bagay konsa, men, sa vle di gen dwa gen yon moun isi, men, ki ta pral feel pou yon moun Ayiti, men, ki tou ap deside pou pa, ki ka tande w. Kote menm papa m ki pa t pase yon gwo, ki pa t fè menm yon gwo klas lekòl, men kounye a misye chak jounen, m soti ak misye m al nan bagay pitit fi m nan, men, misye fè tout jounen nan telefòn wi, men. Yeah. Yeah, sou YouTube ap gade politik Ayiti. Pou montre w men, imajine w men, moun sa yo men, kounye a, yon moun gen dwa Ayisyen men, l ap tande bagay sa yo men. Sa ap fè moun nan dekouraje men pou l pa feel pou yon moun. Ki ka ap chanje lavi moun nan, k ap chanje jenerasyon moun nan. Mwen menm, mwen menm ou menm men, nou se dezyèm jenerasyon ki isit. So, lè w ap gade sa, man, kounye a w ap di yon bagay konsa, man, epi, si w imajine w, man, se te yon lòt nasyon ki t ap di, ki te yon lòt nan kote lè nou te gen Donald Trump ki te di yon bagay ki ka similar kote l t ap di Ayiti se yon tou, yeah, so, menm bagay la, man, epi jan m t ap pale avèk, pou Ayisyen, man, pou ap di yon bagay konsa, man. I mean, men, sèlman sa m ta vle misye fè, misye, kote ke sa poste, kote jwenn statistik sa. Ki kote i konnen, sa ke di w, men ki pousantaj moun ki rantre isi avèk malad. Si ke misye pa ka fè sa, misye sipoze fèmen bouch li. Yeah, men sa m ap di w la tou, man. Si ta gen anviwon, n ap pale w de number m te wè, m kwè yon mwa, 2 mwa de sela, kote gen anviwon prèske 200 000 moun ki antre sou Biden nan, Biden nan. Anviwon 120 ladan yo ta gen sida, man. Ayiti t ap lan cho, man. Ayiti fini. Yeah, Ayiti t ap lan cho. Dyaspora t ap lan cho, man. Anpil ladan yo ta pral gen sida tou. So, mwen. I mean, e si ke sa misye di an, gen yon ti verite ladan l. Pa gen okenn ti verite nan sa, man. Non, se paske li pa ka back li up. Li pa gen okenn verite nan sa, man. M ta renmen misye back li up sa l di an. Vin avè yon proof, yon statistik kote l jwenn li, men kòman l fè konnen sa l di an. Paske, bon, menm gouvènman ayisyen pa konn konbyen moun ki an Ayiti kounye a. So, moun sa ki antre la, kòm si la, malgre ke yo konnen, I mean, yo konnen yo malad apre ke yo fin rantre oubyen pandan, avan ke yo rantre, yo konnen yo? Pandan, tankou la, lè w vin isi, lè w vin nan lwa Biden nan, ou sipoze lè w vin isi pou al fè yon tès, pou al fè tès. Vwala, malgre yo wè moun nan malad, yo kenbe yo kanmenm? Come on, man. I mean, yo konnen ke, e yo konnen sa se yon viris ke ou pa ka retire, ou pa gen kè pou viris la. Ameriken ki te nan peyi a, malgre konnen ke ou gen viris la nan sistèm ou. Se sa ke misye vle fè moun konprann? Men an menm tan tou, mwen toujou fè yon fason pou m wè de tout fason. Pou mwen, misye pa sipoze gen yon platfòm. An menm tan tou, men gen youn nan bagay li te di, mwen panse ki enpòtan m vle soulinye li. Gen anpil moun ki vin isi nan Biden nan, premye sa pou yo fè, anpil moun fil pou yo, ya gen food stamp men. Mwen panse sa son, m pa di okenn moun pa ta sipoze gen food stamp men. Food stamp la, mwen vle pou konprann sa, si w soti nan Biden men, w ap retire lajan nan pòch moun k ap peye taks. Sa vle di w ap pran nan pòch moun. Se pa yon bagay mwen panse ke, sa m vle di mwen menm nan fason sa. Si w ka al travay, al travay, retire kò w nan food stamp. Pa rete toutan ladan. Ki moun panse pa fè sa menm? Gen Ayisyen k fè l. Gen Ayisyen k fè l. Yo pap fè l, but gen Ayisyen k fè l. Yo fè nenpòt 6 mwa, 6 mwa, 8 mwa nan food stamp. Fè yon jan pou al travay pou retire kò w nan sa, man. Paske sa yon stil, men, yon ti jan yon stil de red flag. Paske lè w fèk vin isi, men, fè yon jan, yo ba w yon opòtinite, men, pou chanje lavi w, men. Pa rete fè yon pakèt mwa chita lakay ou. Al fè yon jan pou mete kò w deyò, pou w viv, pou w retire kò w nan bagay. E yon lòt bagay m wè youn ladan te soulinye tou, men. Si w moun fè w onè men, ou desann lakay li men, konnen e pa lakay ou ye. Respekte prensip kay moun nan. Yeah, yon bagay m ka aksepte. Yeah, respekte prensip kay moun nan, paske e pa lakay ou ye men. Moun nan ba w yon ti, gen bagay ou pa ta, men menm mwen, mwen diferan, but m tande gen anpil moun ki se fè de bagay. Mwen diferan paske mwen menm kote m ye jodi a, se moun ki ede m pou m la kote m ye jodi a. Men, ann pran egzanp, radyo Elit ouvri pòt li ban nou, yo pa dwe nou sa. So, nou apresye sa. E nan tout kote m pase nan lavi m, lè m ap vini, premye fwa m t ap vini isi, m te vwayaje nan first class. Bon, first class mwen an, se pa paske manman m te gen kòb la, non, pou l t achte. Paske m te sipoze vini, fò yo te jwenn yon fly, epi e sèl plas sa ki te rete, so yo te oblije, li te oblije fè tout sa kapab pou l te achte tikè a pou m te ka vin isi. Men an menm tan tou, men, m vle di ke m te jwenn anpil, m toujou, menm jiskaprezan m ap jwenn èd pou m, so I can become the best version of myself. So tout moun bezwen èd nan sans pou rive kote w. M panse pa gen moun ki ka viv san èd. Yeah, absoliman non. Men an menm tan tou, men respekte kay yon moun ki ouvri pòt li ba ou. Menm si moun nan te, m kwè m di sa la deja, men. Ou wè, lè m t ap vin isi, men. Lè m t ap vin isi, manman m vin chache m èpòt Miami, men. Menm kote a nan machin nan, li te vin chache m, men. Men sa m di manman m. M di, ou fin fè tout sa ou te gen pou fè mwen, ou vin fè deja. Tankou yon moun, men, ki pa t al lekòl, manman m pa t al lekòl, manman m pa t fè, li t al lekòl, but li pa t fè yon gwo klas. Kounye a la pou li retire w kote w te ye a menn ki se yon bagay pou chanje lavi w, manman m, ou wè sa m vle di w la menn? Imajine w sakrifis manman w avèk manman m fè menn pou l mete nou la kote jodi a. Li di, manman m di m sa anpil fwa. Ya men imajine w valè, imajine w, ok, imajine w kòb w ap fè kounye a, Kòb m ap fè kounye a epi kòb manman w avèk manman m ta fè menn. 3 dola 50 wi menn. Manman toujou di, manman di ke gen kòb Elena fè, se pa kòb li te janm konn fè, li te janm konn fè. Ya menn, ou menm avè m menn, nou gentan fè plis kòb ke manman nou wi menn, lè manman nou t ap viv wi menn. Pou tout tan l fè isi. Ya menn. Lè manman m pa bliye sa menn, manman m t ap touche 3 dola 50, 5 dola nan faktori. Ya manman m di, ya janm touche 10 dola non. Non. So kounye a la pou moun sa yo, nou te Ayiti, moun sa voye kòb, lè lekòl pral ouvri, pou voye manje pa kam chak mwa, chak 2, 3 mwa, pou kam ap pote manje lakay ou menn. Mwen panse ke moun sa yo. Ap peye lekòl prive. Ya. Pou la 4 ou 5 dola menn. E yo menm, yo isit pou yo ap, fò yo gon kote pou yo rete, pou yo dòmi, fò yo jere tèt yo, fò yo manje menn. So, mwen panse ke bagay sa yo menn, e menm bagay sa yo, mwen panse mantalite sa yo, Ayisyen ki isit, ki fèk vin isi nan Biden ta sipoze swiv menn. Si w moun ba w privilèj pou desann lakay li, respekte ka moun nan. Li gen dwa se yon sitiyasyon ou pa renmen, yon sitiyasyon ou pa ta vle ye, men respekte ka moun nan. Fè l pou yon tan, men make sure ke ou ka, w ap fè l pou yon tan, paske apre sèten tan ou met tèt ou deyò. Yeah man, like, ou nan peyi kote man, ou si w gen yon bout papye travay nan men w man, gen pòt ki ouvri pou ou, pou w degaje w pou w travay man. Men si ke ou vle travay, ou pa fè konplèks. Yeah man, Yo, non, m ap pale nan sans man, m ap pale w de anviwon 15 a 20 an. Moun ki vin nan Biden pi alèz ke yon moun ki vin isi 15 a 20 an de sa man. Ou annik vin isi, kèlke mwa pase ou jwenn papye. Ou ka al travay. Gen moun ki vini ilegalman sou dekolaj man. Moun sa yo pa janm ka jwenn travay. Yo oblije travay anba tab, osinon yo oblije fè konn, te konn jan sistèm nan ye a, ou al peye yon moun ki pou fè yon fo ti papye pou ou, pou ka travay man. Men kounye a man, ou gen dwa al nenpòt kote ki ap pran moun ki gen papye travay, ou ka travay man. So, kounye a la, boul la nan pye w pou fè sa w gen pou fè, pou w avanse pou pi devan man. So, mwen panse ke sa se yon bagay ke nou menm Ayisyen nou ta sipoze fè. But ou menm man, m pa konn si w ap tande, m pa konn non w, m pa t menm bezwen konn non w apre tenten w sot di a man, men m panse ke w pa ta menm sipoze gen yon platfòm man. Pou w ap di yon bagay konsa man, w ap, tankou nan yon sans man, w ap bouche tou pou lòt Ayisyen ki Ayiti man. Kote moun ka tande pawòl sa. Epi antanke yon Ayisyen ankò man, pou w ap di, like, 60, 70 pousan moun ki vin la Biden gen sida. Sa kote jwenn sida sa? Kòman fè, kòman fè konnen? Exactement. Yo di tout Ayiti gen sida menm. Yeah. Epi blan, yo vin nan peyi blan, epi blan kite ok. Kòm ou gen sida ou vini mèt tou rete. E m si e sèten, gen plis moun an Ayiti ke moun ki vini. Yes. So, tout moun Ayiti gen sida. Pi fò, yes. Pou 120 mil moun an Ayiti ki vini isit yo gen sida menm. Yeah, sou 2, sou 2, 2 mil, 200 mil. Yeah. Mwen panse ke, e yon bagay m te di tou sou post la, post la anvan m te unfollow moun nan men. Nou menm ki gen yon platfòm nan men nou, nou gen yon responsablite wi. Of course. Anvè de oditè nou osinon telespektatè k ap swiv nou yo, men nou gen yon responsablite men gen bagay, byen ke li gen dwa ban nou, e menm bagay m ap, ankò nou retounen nan menm bagay la, men nou tèlman bezwen lajan, nou mete lajan kòm priyorite nou men nou san dinite, nou san valè. Bagay sa yo men, yon bagay konsa men, m pa menm panse ke moun ki poste l la te sipoze poste l menm. Non, paske li pa verite. Yeah, man, epi w ap poste l, man. W ap poste l. Si w ka vin avè yon, kote w jwenn nimewo sa, kote w jwenn, I mean, statistik ou yo. Yeah, vin avè l. That's impossible, bro. Exactement. That's impossible. That's sa m di sa menm. Yeah, no. Paske moun sa, li pwobably konnen, an nou di ke li konnen 10 moun ki vini nan Biden. Sa vle di tout. Li ka di 10 moun li konnen nan Biden, ou ka di, ok, ou konnen 6 ladan yo gen sida. Yeah, ou konnen 10 moun sa yo gen sida. Si tout moun, si 10 moun, sa pa vle di tout moun ki, pi fò moun ki gen sida. There's no way moun sa ka gen 10 moun ki gen 6 ladan yo gen sida. I mean, se sa m ap di w, I mean, petèt moun sa ka konnen youn, de ou twa, kat moun. Yeah. So, mwen panse ke, m vle di sa, men, moun ki gen platfòm yo, ki pran tan, ki redi, ki fè sakrifis pou bati platfòm sa, men, ou dwe, ou gon responsablite anvè popilasyon an. Gen bagay mwen panse ke ou pa ta sipoze, menm si l ap mennen view ba ou, views ba ou, men gen bagay ou pa ta sipoze poste. Gen bagay, men, nou kite. Of course, gon seri de bagay, men, fò w reflechi avan pou ta poste. Menm kan li ta va gen yon pati verite ladan, fò ou pa ka met sa deyò san ke ou pa gen prèv de sa ke w ap di an. Paske gon seri de, yon peyi, si w ap viv isit fò w konnen sa, yon peyi tankou Etazini, gon seri de bagay depi w di yo, yo ka sou pou yo. So, si ke, paske ou konnen Ayisyen pa p gen lajan pou sou sa, fò ou mete, ou di tout bagay sa yo, man. So, be careful, man. Wi, so, man, epòk n ap viv kounye a, man, m panse ke Johnson Napoleon, sa k te rive Johnson avèk Morgan nan, man, trase yon pa, man. E menm bagay la m wè patnè ki te ap manadjè Vanola ap fè avèk Carel. So, sa m vle di pa la, men, n ap viv nan yon monn ki vrèman vin diferan kounye a, kote, men, rezo, men. Sitou, men, si w ap fè pwogrè, ou gen yon, w ap fè pwogrè, men, sa m ka di pou Ayisyen, m konnen nou sot nan koutim kote ou di nenpòt sa w vle, men. San gen prekosyon. Sitou moun k ap viv isi yo, men, veye zo, veye, sèlman sa m ka di, men, gen anpil nan nou yo pral sou, men. E nou p ap gen kòb pou nou peye moun sa yo, so. Si n ap fè yon ti biznis, man, pa kite moun al, gen anpil nan nou ki pral oblije mòvenn, ki pral pran yon papye, k ap kòmanse pale fransè pou n mande padon. So, veye zo nou, man. Respekte moun. Men sa m vle di, man. Respekte moun. Respekte moun. Gen pawòl, man, nou pa sipoze di sou platfòm. Nou pa ta sipoze menm mete yo deyò. Paske, si ke w gen yon platfòm, expect ke gen anpil moun k ap tande w. Yeah. So. Men nou rete 4 minit, nou pa pral pran mizik paske gen yon sijè m vle, m gen, nou te, m gen bagay sa depi 2, 3 semèn nan bagay mwen m vle pou nou abòde pou anviwon 4 minit. Ok. Diferans abuse sou gason avèk abuse sou fi ki pa menm bagay la. Kote, gason gen dwa abuse w physically, but fi abuse gason mentally. Yeah. E mwen panse ke pa gen youn ki diferan de yon lòt. M ka, yeah, m kwè ke i ka gen yon diferans ladan li. M vle di w efè. Ok, efè. Ok, si, nan yon, an nou gade nan, sou bò gason an. Kijan ke w panse yon gason ka abize yon fi? Fizikman, dèfwa tou, moralman, dèfwa emosyonèlman. Emosyonèlman, yeah. But, fi la menm, fi la menm la, Li bat ou mantalman. Mentally? Le plus souvent. Emotionally? Yeah. But, pa physically. Non, non, non. Pa gen fi ka goumen okenn gason, nenpòt gwosè fi a, nenpòt gwosè gason. Byen ke gen fi k bat gason though, but, pa gen fi vrèman ki ka goumen ak gason. Pa gen fi ki ka bat gason. But gen fi ki bat gason. M jis di w sa m konnen, men se pa yon bagay m gen fi ki bat gason. M konn gason ke fi bat yo. Ok, ann nou kite pati sa. Abuse, I mean, vini sou anpil fòm. But lè ke on fi, lè on fi itilize, I mean, abize yon gason, li, sa, abuse sa w ap fè nan fi la, li ka mess you up. I mean, for years to come. Ou gen yon minit, man. Paske fi la, lè fi la, li pa pè leve men sou ou, men l ap pale, l ap di w bagay ke li konnen ki ap atake moral ou. L ap di w bagay li konnen ke ka fè w mal. Se sa ke fi la pral fè w. Ok. Men sa menm mwen vle di nan sa. E youn nan rezon ki fè m te gen sijè sa, se yon patnè mwen te wè ki t ap pale. Men sa, men fi a t ap di li pa ka, misye pa ka ba l randman ankò, tankou misye pa vrèman kanpe pou li, lè l vini se yon minit de minit l ap fè sou li, bagay sa yo. E sa misye te di, misye di ou pa konprann mantalman jan, ki efè li fè sou mwen. So of course, lè w ap di yon pakèt tenten, lè m vini, m avè w, m pa gen feeling pou ou ankò. Men nòmalman, lè m gen yon lòt dam ki deyò, k ap di m bèl ti mo cheri, k ap di m sesi, k ap di m sela, of course, li excite, that excites me, li fè m kounye a anvi fè bagay a fi a. So, youn nan rezon ki fè m konsa avè w. So, m panse ke m ap pale pou fi, nou menm nou pa konn, tankou la, nou pa konnen ke fi, jan nou pale yon gason, mantalman palan, gen fè efè sou li, ki vin dèfwa debouche sou yon fizikman, paske dèfwa gason sa gen dwa pa ka ba w randman, w ap mande tèt ou kòman fè pa ka ba w randman. Yeah, lè ke w di moun nan yon bagay, lè moun nan, lè w kanpe devan moun nan, moun nan pa panse tout sa ke w di l yo. Exactement. Li retire excitement lakay moun nan. Yes. Paske tout sa k nan tèt li se sa w fè, sa w di l yo. Sa w di l yo, a sa w fè. Tout sa vin retire e vin fè moun nan dead inside. So moun sa pa ka ba w randman. Moun sa gen yon seri bagay moun sa pa ka fè pou ou. Yes. L ap toujou la kon one minute man avè w paske li pa, ou pa eksite li. Tout sa k ou bloke tout pati li. Pafwa moun nan konn fèmen je l pou l fè sa jis pou li retire w sou li. Yes. Yeah. So, lè a rive men. Di moun yo babay. M salye tout fanatik nou yo, tout telespektatè nou yo. M ap di nou pase yon trè bòn semèn. Nou konnen jodi a se dimanch, so nou konnen demen se tout nou gen pou leve al reprann aktivite nou. So, m swete pou nou wè nou ankò lòt semèn. Alright, so n ale, n atandan ankò, jan m toujou di a, tout paj nou yo, nou remèsye tout moun ki swiv paj nou yo, ki se Haiti Barbershop, sou Instagram, sou Facebook, epi sou YouTube tou. So, silvouplè, nou ankouraje, ede, sipòte. Nou pa mande w lajan bò isit la nou menm. Sa sèlman nou mande w se sipò. So, silvouplè, sipòte nou. Jan nou toujou di w la, jere tèt ou. Jere tèt ou pa senpleman vle di fizikman, li vle di mantalman palan. So, n ale, al dòmi pou w ka travay demen maten, osinon pita, menm jan avè m. Epi, n a wè lòt dimanch, menm lè a, menm kote a. Menm kote a. Radyo Eklè. Radyo Elit Entènasyonal. Ciao. N a pale. Ciao.